Kòman nou ye? Kòman nou ye? Welcome to the Express Network, Daryl Trazilino. Jodi a fè nou 11 an depi nou ap bay sèvis nan kominote an, nan online community e offline as well, spesyalman nou menm ki isi a nan Sid Florid, nan Fort Lauderdale, West Palm Beach, Miami. E m ap voye yon gwo kout chapo bay tout moun k ap tande m New York. Moun New York yo, kòman nou ye? E m ap di nou mèsi anpil pou tout sipò ke nou ban mwen pandan tout ane sa yo ki pase. E ou menm ki deja pran sèvis nan men nou an tèm de website, marketing, e logo, tout sa, e nou di w mèsi. Ou menm ki deja pran kredi repair sèvis lan nan men nou, n ap di w mèsi. Ou menm ki jwenn satisfaksyon e avèk sèvis nou, n ap mande pou pataje videyo nou, konsa lòt moun ka jwenn enfòmasyon ke y ap chèche. Ou menm ki ta renmen moute yon biznis, ki fèk antre nan peyi an, ki ta renmen konnen kòman pou monte yon biznis. Biznis pa fèt anba tab. Mwen anpil moun e ap fè biznis lakay yo, yo di si yo, gen moun ki di si yo anrejistre biznis, yo pral fè yo peye taks, yo pa ta renmen nan pwoblèm avèk leta isit. E m ap di nou, m ap raple nou, fè biznis pa ka an kachèt, paske leta gen kontwòl sou tout sa k ap fèt nan peyi an. Kit w ap fè l anba tab, ou fè l grantè, yo konnen. Paske lajan, yo gen kontwòl lajan k ap antre soti nan ekonomi an. So, si n ap fè biznis, ann fè l byen, ann mete structure nan sa n ap fè a, konsa nou ka benefisye yon pakèt lòt bagay. Si w ap fè biznis, poukisa w ap fè l? Èske w ap fè biznis pou gen lajan, pou rich? Ou, si w bezwen gen kòb, ou konnen w ap bezwen enstitisyon, financial institution yo ansanm avè w pou ede w jwenn kredi pou ka kontinye fè biznis lan. Wi, lè w fenk kòmanse, se vre ou te ka kòmanse avèk 1000 dola, biznis lan vin grandi a 5000 dola, 10 000 dola, men kounye a si w ta renmen al lwe yon lokal, w ap bezwen gen kredi pou w ka fè sa. So, sa k fè li enpòtan, lè n ap fè biznis yo, premye bagay pou nou mete an plas se baz. Baz biznis lan. Make sure nou kreye yon baz pou biznis lan, sa ki gen pou wè avèk registration nan federal government lan, registration nan state ke biznis la fonksyone. Malgre, si n ap fè biznis lan lakay nou, li pa mande pou n al chèche yon pèmi nan city kote n ap opere a, paske nou itilize kay ou, your home as a business address, as a hub for the business, as a space, right? So, si nou ap itilize espas kote nou rete a pou nou fè biznis, e nou konnen gen avantaj nan sa tou, si nou register, nou ka fè yon dediksyon nan taks pou nou fè gouvènman an konnen gen pòsyon nan kay lan nou itilize pou nou fè biznis. Se sa k fè li vrèman enpòtan. Si n ap fè biznis, mwen jwenn sa toutan, fòk nou register biznis yo pou leta konnen biznis nou. Chèche moun ki ka ede nou kreye business structure an, menm si w pa pran sèvis lan isi a, sou moun ki nan network nou, Express Network lan, men li enpòtan pou nou jwenn moun ki ka ede n, oryante nou fè biznis. M ap, ban m di nou, m ap kòmanse la avè n. Kreye structure biznis la pa rete la sèlman, kote w aplike pou EIN ou, w aplike pou Article of Organization ou, e then apre sa, sa fini. Business structure a, li ale pi lwen ke sa. Business structure a, li kòmanse avèk logo biznis lan. Business structure a kòmanse avèk logo biznis lan, ou register nan federal, ou register nan state ou, kounye a ou gen logo pou biznis lan, kounye a si biznis lan gen yon logo, kounye a biznis lan kòmanse pran fòm. Kounye a, kisa w pral bezwen apre sa? W ap bezwen gen yon website pou biznis la. Menm si ou ka itilize website lan pou vann, menm si ou pa vann sou li, men kounye a, lè w di yon moun ou gen tèl biznis, ou ka di ale nan www.expressnetwork.com, konsa moun yo pral jwenn plis enfòmasyon sou biznis la. Ann di tou, ou ta rive yon lè, ou ta renmen fè patenarya ansanm avèk bank oubyen lòt moun, ou ka montre yo, men sa m ap fè. Men sa m ap fè, biznis lan bezwen DUNS number paske si w gen plan pou w fè prè pou biznis lan, w ta renmen jwenn kredi oubyen w ta renmen jwenn yon credit line nan men bank lan, n ap bezwen gen DUNS number pou biznis nou. Business address. Tout sa yo enpòtan e m ap di nou sa, ou ka fè biznis lan lakay ou, men piga nou register biznis yo anba adrès lakay nou. Paske si w ap fè yon biznis, ou register se lakay ou li ye, sa vin mete w nan yon kategori kote bank yo pa tèlman vle ba w bay finans pou biznis ki sitiye nan lokalite kote se kote moun rete. Men ou ka ap fonksyone lakay ou, ou achte sa nou rele yon virtual address, yon business virtual address avèk yon business phone number. Lè n ap pale de business phone number, nou pa pale de nimewo telefòn w ap pale ladann nan. Make sure biznis lan gen pwòp nimewo telefòn pa l. Li ka yon 1-800 number oubyen li ka yon local number. Make sure nimewo sa a register anba biznis lan. Dènye fwa m gen yon zanmi m ki rele Rosa ki ban mwen yon kontak nan AT&T ki transfere tout liy telefòn mwen yo anba biznis mwen nan AT&T. E mwen menm tou mwen gen yon software ki se pigcrm.com ki ban nou posibilite pou nou gen yon liy telefòn, ki ban nou posibilite pou nou gen yon email ki asosye avèk biznis lan kote nou ka fè tout entegrasyon yo, e voye email ale, fè yon phone call, voye text message ale, andedan software a nou ka fè tout bagay sa. So, nou menm k ap vanse, nou menm ki panse nou ta renmen etabli biznis nou pou ane 2024 la, m ap ankouraje sa. Pa ezite rele nimewo telefòn 954 778 99 87 la pou nou ka antre andedan network la pou nou konn sa k ap fèt. Ajoute nou sou WhatsApp. Si w pa rele, jis ajoute nou sou WhatsApp, voye yon tèks ban nou. So, chak fwa nou gen yon nouvo pwodui, nou genyen kèk bagay nou ap entwodui pou ka gen aksè avèk enfòmasyon sa. E ou menm ki jwenn chanèl sa, m ap di w sa, si w jwenn chanèl la, li enterese w, pa ezite pataje l ansanm avèk yon zanmi w. Pataje videyo sa avèk zanmi an, konsa yo ka jwenn plis enfòmasyon. Se pa sèl ou menm ki gen pwoblèm nan kredi w. Se pa sèl ou menm ki bezwen ouvè biznis. Ane a, nan network sa, nou panse nou gen posibilite pou nou ouvri plis ke 2500 biznis. Si nou te ka fè l 10 000 menm. Si nou gen 10 000 biznis ki ouvri nan kominote pa nou an pou ane 2024 la, ou konn sa sa fè? Sa ede nou gen plis kòb k ap sikile nan ekonomi lokal lan ant nou menm. Si mwen ap vann pwodui w achte la menm, gen yon lòt Ayisyen ap vann pwodui n achte nan men l, lajan ap sikile pi rapid nan kominote nou. Paske si nou pa gen anyen pou nou ofri, right? Si nou pa gen okenn pwodui oubyen sèvis n ap vann, lajan an vin jwenn nou, menm si nou fè tout semèn nan n ap travay, lajan an antre nan kominote an, li tounen back al jwenn lòt moun ki gen, k ap fè biznis. Sa k fè li vrèman enpòtan nou menm. Gen moun ki konn rele, oh, biznis structure an twò chè, m p ap peye 1500 dola, m p ap peye 700 dola, m p ap peye 800 dola, ban m di w sa. Dènye fwa m gen yon zanmi ki rele m, sa poko gen 6 mwa, li rele m, li di l ta renmen mete yon business structure together. Mwen voye package lan ba li, li seleksyone sa l vle a, epi nou kòmanse frape. Yè l rele m, li di m, bank lan fè l yon òf pou 20 000 dola. Jodi a ankò, li jwenn yon lòt òf pou 8000 dola. So nan yon peryòd de 6 mwa, li gentan gen aksè a 28 000 dola sou biznis lan. So, li menm ki fè yon depans de 1500 dola, èske l pa tire kòb li a? Li vin gen aksè avèk financial system nan. Ou konn sa k fè sa? Paske baz lan te byen fonde. Li gen yon bon baz pou biznis lan, men kounye a enstitisyon finance yo kòmanse ap rele l pou mande, ou pa ta renmen prete kòb sa? Ou pa ta... Lè n ap fè biznis, m ap di nou sa, se sa k fè m toujou ap pale de kredi, anpil moun di, everything, tout bagay nèt gen pou wè avèk kredi isit. E si w ap fè biznis, ou pa kòmanse nan pati kredi a, pi devan, ou p ap ka avanse. Se sa k fè li enpòtan, nan biznis n ap fè yo, pou nou pran devan nan domèn kredi a. Depi n ap panse de biznis, premye bagay pou nou panse avè l se kredi. Se sa k fè nou menm isi an, nan Express Network, Nou genyen Smart Credit ki se yon agency nou travay avè l ki founi kredi report yo ba kliyan nou pou sèlman 5 dola 99. Premye bagay nou fè lè w rele nou, se yon lyen Smart Credit nou voye ba ou pou siyen nan Smart Credit pou nou konnen nan ki eta kredi w ye. Paske san kredi a, m ka pwomèt ou syèl la avèk tè a, m ka di w Bondye ap vini demen depi w pa gen kredi, gen yon pakèt bagay ke w pap ka fè. Sa k fè nou menm isi an, depi w ap pale de biznis, depi w ap pale de biznis online, ou ta renmen chanje vi w, premye bagay nou di w se kòman kredi w ye. Kòman kredi w ye? Business structure after everything else. Tande? Business structure a aprè tout lòt bagay. Men depi se kredi a nou manyen avan. Pou gen moun ki di konsa, ou kwè moun ka ranje kredi vre? Ok, si w pa janm fè demach pou konnen kisa k nan kredi w, pou konn, pou, èske w, èske w li yon financial report deja? Ki dènye fwa w chita pou òdè kredi report ou an pou w li l? Pou e ou konprann egzakteman sa k ladan l. Gen moun ki senpleman wè kredi yo sèlman 680 epi yo dakò. Men, nou menm isi an lè w rele nou, premye bagay, nou fè w siyen nan Smart Credit, ou peye 5 dola pou kredi report lan. Aprè sa nou ajoute w nan software nou genyen an, nou ajoute w epi nou founi sa nou rele yon credit analysis, nou voye l ba ou. Pandan peryòd ki sot pase yo la, nou t ap ofri credit analysis yo gratis. Premye credit analysis nou fè pou ou nan 30 minit, li te free. Kounye a nou genyen, nou ba w 2 report pou 59 dola 99. 59.99, nou eksplike w egzakteman men pou ki rezon kredi nan nivo l ye. E nou founi report sa a voye ba ou. Nou voye l ba ou nan email, e yonn nan ajan nou yo, yo rele w pou eksplike w egzakteman what's going on with your credit. E lè kredi an bon, nou, ann di nou ap travay avèk yon kredi pwofil ki 780, pa egzanp. Kredi sa a nou konnen deja men ki kote pou n ale, men ki, lè nou fin kreye business structure an, nou deja konnen men ki bank ki asosye avèk tèl biwo, men ki bank nou pral kreye partnership, nou pral fè asosyasyon ansanm avè yo pou nou kòmanse mande prè sou biznis lan. E lè nou fin etabli biznis sa, business structure an, nenpòt bank ki wè l, yo gentan wè biznis sa a se yon biznis ki byen fonde, an nou gade l, an nou voye yon 2000 dola, an nou voye yon 10,000 dola bay moun sa a pou n wè kòman li itilize lajan. Se sa k fè li enpòtan, lè w rele nou premye bagay nou wè nou mande w se sa ki gen pou wè avèk kredi, paske nou p ap kreye biznis yo tankou nou fè yon pati, nou kite lòt pati, nou kite lòt pati a. Souvan, lè nou konn wè gen anpil moun, espesyalman nan domèn taks lan, lè n ap fè taks yo, nou konn wè gen moun ki gen federal EIN yo, men yo pa register nan state ki ap fè biznis la. Mezanmi, m ap di nou, si n ap fè biznis, ann fè biznis vre. Fò nou envesti nan tèt nou. Yonn nan bagay pou nou fè, se envesti nan tèt nou. Envesti nan tèt nou ki vle di kisa? Lajan nou fè a, lè n fè yon ti lajan avèk biznis lan, lè n fè kòmanse, pa manje l. Envesti nan edikasyon, envesti nan yon coach, chèche yon moun ki pou ban nou plis enfòmasyon pou nou ka kontinye grandi. Se vre, konesans pa twòp. Konesans p ap janm twòp. Tankou mwen menm, chak tan m pral nan seminè, y ap koute m 1500 dola, 2000 dola, m pral Los Angeles la le 23 me, se yon trip k ap koute m over 3000 a, prèske 3000 a 4000 dola pou m al nan trip sa. Se enfòmasyon m pral chèche. Se menm jan pou ou menm tou. Lè n fè ti tchotcho an, envesti nan biznis lan konsa pou nou ka kontinye agrandi biznis nou. Jodi a fè nou, menm jan m t ap di nou, jodi a fè nou 11 an depi n ap fonksyone e nan domèn nan, e san nou menm, ou menm k ap tande videyo sa, ou menm ki fè biznis avè nou deja, e san nou menm, jounen jodi a nou pa t ap ka la, so nou di w mèsi pou sèvis ou, mèsi pou sa ou fè pou nou. E n ap kontinye avanse, n ap kontinye grandi kominote an, sa k fè m toujou di tout moun rejwenn mwen sou WhatsApp. Nan network WhatsApp la, se la m pataje anpil enfòmasyon. Si w pa gen telefòn nan, se 954 778 99 87. Nou pa bezwen rele, ou ka senpleman voye yon tèks, e when it's convenient, n ap ekri w. Ou ka rele, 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 ou ka pa ka jwenn nou, men lè w voye yon tèks, n ap log nimewo telefòn nan andedan sistèm nou. E konsa w ap ka jwenn plis enfòmasyon. Nan zafè business structure, kredi avèk taks, e nou konnen se sa ki fè peyi an mache. So nou vle kreye yon kominote ki kwè nan sa y ap fè a. Pa senpleman, oh, m ta renmen fè yon ti biznis, pa fè biznis pou fè kòb. Fè, chèche yon pwoblèm epi pote yon solisyon. Nenpòt moun ki jwenn yon pwoblèm e ki gen yon, ki jwenn yon solisyon, ann just imajine konbyen moun ki gen pwoblèm ke ou ka ede. Konbyen moun ki gen pwoblèm nan yon domèn ke ou ka ede? E sa ap pèmèt ou fè plis kòb e avanse avèk lavi. M ap di nou sa, mwen menm m kwè nan travay, men m pa kwè tou pou n al travay, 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 epi kote yo di nou ok, nou limite men konbyen kòb nou ka fè. Non. Piga nou kite okenn moun mete limit sou nonb de lajan nou ka fè. Lajan, chif isn't infinite. Lajan, nimewo pa gen yon finisman. So, pa kite yon moun di, ok, nou menm se 10 dola m ap peye w pa lè, se 15 dola m panse w vo pa lè, se 20 dola m panse w vo pa lè. Pa gen limit nan konbyen ou vo. Se kisa ou gen pou ofri. Se sa k fè lè w vin jwenn nou, nou kòmanse depi nan kredi, nan avèk business structure, nou mete domèn, website, logo, tout bagay nèt. E lè nou fini avè w, nou voye w bay financial institution yo, se gade w ap gade, w ap jwenn prè. Gen anpil moun ki di mwen menm, m pa nan prete lajan pou m fè biznis. Ok. Ou pa nan prete lajan pou fè biznis, m ap fè yon ti senaryo ansanm avè w. Imajine konbyen tan l ap pran w pou w travay pou w save 20 000 dola pou w fè yon biznis. M wè gen anpil moun ki hustle backward that way. Yo travay, yo travay, yo antre nan eso, yo save yon 20 000 dola. Yo poko janm fè biznis deja, yo pèdi kòb la. Kounye a la, sa w pral fè? Ou pral retravay ankò pou w save yon lòt 20 000 dola pou w kòmanse yon lòt biznis. Men si w te pèdi 20 000 dola bank lan, 20 000 dola pa w la chita nan bank ou, pa gen pwoblèm. Si w vin run short of cash, lajan pa w la la, ou ka back up biznis lan. Se sa k fè, pito w pèdi lajan bank lan, ou pa pèdi lajan pa w la. Lajan se san, lajan se swè. So, si w ap travay, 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 si peyi a mete yon sistèm an plas kote ou ka itilize pou fè biznis, m panse se sa ki pi bon. M panse se sa k ap pi bon. Se sa k fè nou gade nan plizyè lòt kominote, gen moun ki kòmanse biznis yo, biznis yo pase epi n ap mande kisa yo fè. Bon, m ap mande èske blan pa gen dyab? Non, blan genyen sistèm. Se nan sistèm sa a pou nou antre. Lè n ap fè biznis yo, blan deja mete yon sistèm an plas, li di de A a Z, men kisa pou nou fè si nou ta renmen genyen kèk bagay. E nou menm, isi a, andedan Express Network lan, se egzakteman sa nou fè. Lè w rele Express, lè w rele m, e ou jwenn tout kalite sèvis isi a. Nou ofri sèvis real estate, ou menm ki bezwen avoka nou genyen, nou ofri asirans, nou ofri marketing pou biznis, nou ofri, e you imagine, imagine. Lè yon moun ap mande, e, wè, ou fè tout bagay sa. Non, se pa mwen menm sèl, se sa k fè se yon network. Se yon network, yon network consists of a lot of things, of a lot of people. And those people, tout moun sa yo gen yon sèvis ke yo ofri. Lè w rele, w di, ok, mwen m ta bezwen kredi ipè. Moun ki andedan Express Network lan ap ede w ranje kredi w. Ou ta renmen fè taks, moun ki andedan Express Network la ap ede w fè taks. Ou ta renmen biznis fòmasyon an, moun ki andedan Express Network lan ap fè biznis fòmasyon an pou ou. Kit se te mwen, se yon lòt, depi se sou platfòm Express Network lan ou jwenn moun nan, se moun ki kredib ke nou vet menm avan nou ajoute yo kòm yon service provider andedan sistèm nou an. Si w se yon moun ki ta renmen fè patenarya ansanm avèk Express Network lan, ki ta renmen, ki gen sèvis ke ou ta renmen e ofri, n ap mande w pou rele oubyen tèks 954 778 99 87. Se konsa ou ka pale avèk yonn nan ajan nou yo ki responsab pou bay enfòmasyon oubyen pou fè patenarya ansanm avèk ou. E nou pral kite w la, dènye bagay n ap di w, ou menm ki fenk antre nan peyi an, ou menm ki ta renmen kòmanse nan biznis machin oubyen biznis auction. M toujou ap di sa, m toujou jwenn moun ki di mwen m ta renmen fè yon biznis auction kote m ap achte ti machin revann yo, m ta renmen achte machin voye vann an Ayiti. E si w isit an Florid, n ap mande pou w kontakte nimewo sa ki se 954 326 47 47 47 45 e w ap rele mesye Jemmy Desilme nan Express Car Time ki ap ede w siyen nan auction nan, konsa ou ka jwenn auction service la, ou ka achte machin e revann. So kounye a ou ka gen pwòp dealership pa w. E w ap rele mesye Jemmy, e w ap mande l, w ap di l ke w ta renmen siyen nan sèvis auction nan oubyen w ta renmen pran klas auction nan. E mesye Jemmy ap ofri sèvis auction avèk kominote a pou tout moun ki ta renmen aprann kòman pou yo vann e achte machin nan auction. Se yon biznis ki gen anpil, anpil kòb. Biznis machin, vann machin, repare machin, achte machin se biznis ki gen anpil kòb. E m konnen gen anpil jèn ki ta renmen entegre nan domèn biznis auction nan. Biznis auction nan se yonn nan biznis m ap di nou ki mache trè byen. Ou menm ki ta renmen debite e ki gen yon konpreyansyon nan domèn e machin ki ta renmen debite nan biznis lan, ebyen rele nimewo sa a ki se 954 e 326 47 45 e mande pou pale ansanm avèk Jenny Desilme ki ka edew nan domèn nan. Ankò, m ap di nou mèsi paske nou t ap swiv e chanèl Express Network lan, ou menm ki poko fè sa, e pataje videyo nou yo, subscribe, si se premye fwa ou pase nan kay lan, pa bliye ekri nou sou WhatsApp e ann avanse ansanm, kominote ap grandi, lè n ap pale de kominote, n ap pale pa senpleman lokalite kote nou rete a, men kominote biznis lan. Ann mete tèt nou ansanm pou n gen yon demen miyò. Mèsi, tchaw, a la pwochèn.